Ki konsèy ke w te ka bay jèn yo pou yo evite jan de bagay sa yo, jan de deriv sa yo nan sosyete a? Bon, pou m brèf sou sa m ap di a, m pa pral vrèman di jèn jounen jodi a, lè yo mete l lekòl, ret lekòl, paske jounen jodi a, si n ap gade vrèman, peyi nou pa menm kapab kenbe estabilite kesyon lekòl pou n ta di pou timoun yo gen yon edikasyon. Nou p ap vrèman kenbe l sou sa. Men m ap konseye tout jèn, ou menm ki konnen sa w vle vrèman, ou konnen w sot nan yon kote ki, an m pran egzanp Ayiti, ki se yon kote ki pa vrèman bay jèn yo lòt chwa ke yo antre nan de seri de bagay pa rapò ak yo menm ki pa vrèman gen yon bon mantalite. Donk n ap di jèn sa yo, yo kapab, yo ka fè plis efò ke sa, donk yo pa bezwen al antre kò yo nan nenpòt bagay pou yo pa di demen si Dye vle se peyi a ki fè sa, paske bagay la se yon chwa li ye. Yo toujou ap di kòmsi yo pa gen chwa, yo pa gen chwa. Deja, fè ou fè l la se yon chwa li ye, ou jis chwazi fè l, pa gen di kòmsi ou pa gen chwa, ou pa gen chwa. Donk gen de bagay, m ap konseye yo pou yo pa antre ladan l e vize gran, paske se a lèd de sa, yon moun ou ka konnen si w te sot la, ou pral la, ou pral la, ou pral la pou w ka rive pi lwen.